gen yon zanmi la ki vle plase de mo. Bonjou zanmi nou, di nou non, e ou la maten an la, ak ki prezans ou la maten an? M ap salye lemond antye, m ap salye manman m, m ap salye frè m, m ap salye sè m. E m di Bondye mèsi, n ap viv nan yon gwo peyi e n se yon gwo nasyon. E nou gen yon defi anfas nou pou n leve devan entènasyonal la. Ki defi? Se rekonèt ki moun nou ye, kote n soti e kiyès nou ye. Nou bezwen fè yon koudakoud. Nou bezwen kòmsi fè yon chèn solidarite. Nou bezwen lanmou. Pwoblèm mwen se pwoblèm pa w. Pwoblèm mwen konsène w. Nou bezwen, nou, li lè li tan pou nou fè, pou nou mache dan la pèfeksyon, pou nou mache dan entegrite, pou nou mache nan lanmou, pou nou mache nan sa k rele inyon. Fòs nou se nan latè l ye. Ke kosmik yo retounen anvè nou menm. Mwen menm sa m ap di, kèlkeswa ou se yon franmasonri, ou se yon pwotestan, kèlkeswa tip de sa w te ye nan sosyete a, li enterese w. Pwoblèm Ayiti, nou tout koupab. Di nou non, ou di ou se yon medsen fèy. Ki jan de pratik ou fè nan domèn sa a? Nan domèn sa, ki jan de pratik mwen fè? Trè byen, non m se Ricardo Fèy e m se yon òm espirityèl. E si moun nan ta gen yon maladi sirnatirèl oubyen maladi demonyak, gen kis nan ovè, gen, selon metòd nou oubyen selon etid nou fè nan medsen fèy la, nou rele l elikobtè baktilori. Kisa ki elikobtè baktilori an? Se yon moun ki ap pede konsome de grès sou lestomak li, manje de bagay twòp magi, episri, ki vin ba l yon fòm asid ki vin transfòme an H. pylori. Sa k bon pou moun sa, ou gen fèy zaboka epi ou gen kanèl, bout bwa a, ki bon, 2 fèy zaboka, ou pran dlo a, ou vide l sou fèy la, ou toufe l, ou mete siwo myèl. Poukisa n fè metòd sa? Li bon pou fè li chak 15 jou. E si moun nan gen yon kis nan ovè tou, ou gen dwa pran grenn zanmorèt, ou gen dwa pran diven, ou gen dwa pran kòs bwadchèn sa w ap gade la ou mete, ki vrèman bon. Ki lè l ka re sèvi avèk remèd sa, chak ki lè, chak ki tan, chak 15 jou. Ok? Ok, trè byen. Ki kote ou travay ou menm? Mwen menm, mwen travay la, mwen fonksyone nan boulanje Madam Elvie an. Men si n ta bezwen mwen gen telefòn, non an, telefòn nan, wi nou ka kite l. Nimewo telefòn nan se 37 37 47 84, non an se Ricardo Feuille. Repran nimewo a ankò. Nimewo a se 37 37 47 84. Raple non an ankò se? Nimewo, non an se Ricardo Feuille. Telefòn nan se 37 37 47 84 Ricardo Feuille. Nou remèsye w Ricardo. E m remèsye w anpil tou paske sa n ap fè a se yon travay hors pair. Nou vle pran medsin nasyonal la, transfòme li yon lòt fòm, mete yon standa ladan l. E nou gen sa, nou gen yon bagay nouvo, nou gen kapasite, fò nou moutre lemond antye kisa nou vo. Nou se yon gwo pèp e nou se yon gwo nasyon, n ap viv nan yon gwo peyi. Mèsi anpil e kenbe la, pa lage. Mèsi anpil. Mèsi.